Life TV Lakay ap prezante w Mizè Charitab nimewo 2. Charitab se yon jèn gason, depi l fèt, li jwenn manman l mouri, papa l mouri. Li sèlman grandi dan lari a. Se lari a ki se la l rankontre fanmi l, se la l dòmi, se la l bwè, li pase kalamite. Ann swiv ansanm, ann swiv ansanm. Mèsi. Bonswa. Bonswa. Kounye a e konsa w konn salye moun kounye a e konsa w salye moun? M pa, bon m di bonswa ou di se E pa konsa w konn salye moun? Ou menm sa m di w tou ou prezan. Sa k pase la? Sa l di la? Manman, sa k pase la? Sa k pase? Chet mesye, jodi a fò m ta pase wè blòdè a wi menn, Charitab menn. M santi sanm ala misye menn. Fò m ta pase wè misye pou m lage yon bagay nan menn wi, ban m wè si m gen yon bagay nan pòch mwen la menn. Tèt chaje menn, ok m ap jwenn yon mouvman m bay misye menn. Paske jan m wè misye a menn e mizè k fè l sa menn, sa touche m anpil menn. Sitou sa nèg yo sot fè semèn pase a, nèg yo pale lèd menn de misye menn. Se yon jèn gason menm jan avè m nèg la ye menn. Li te ka vin yon moun demen menn. So, m ap pase wè misye, fò m pase kot misye a pandan m pral nan baz la. Tèt chaje menn. Pitit mwen. Sa Dani gen la? Bon sa k konnen pitit mwen? Li parèt la tou move li annik di bonswa li annik antre. A bon konnen konsa Dani ye, se yon timoun konsa l ye. Ebyen li pap kite pès li menm. Sa k konnen? Tèt chaje. Ou deja wè e konsa sa w la ye pitit mwen. Mwen m pa ka di anyen nan afè nou mezanmi. M ta swete l, m ta swete l chanje wi. Anben, n ap priye Bondye pou li, pou l chanje. Ok. Nèg granmoun m ap rele w wi. Anben sa m fè pitit? Bon pou m gen gwosè demwazèl sa yo. Ti rad sa la pou mwen ou pa janm banm mete l. Li pap bon pou ou. Sa gen li pap bon pou mwen. Li pap bon pou ou. Ou pap ban mwen. Li pap bon pou ou Dani. Kote gwosè? Ay rad granmoun li ye wi. Pitit fi m nan. Sa bèl wi. E vre pitit mwen. Mèsi. Wi. Mwen konnen pa granmoun nan ye pitit mwen. M ap vini manman. E vre? M pral achte yon bagay nan makèt la la. Anben degaje w pitit mwen. Sista cheri Daniel avè m. Oh, sa n gen la manman? Nan makèt la m pral achte yon bagay. Sa m ba w di mwen? Al nan makèt ou? Lè m te soti avan yo ale, m te di w n al achte nou t ale. Ebyen ok. Ah Dani, ale avèk li. Manman m pa renmen sa non. Ann ale nou. Pa manyen m. W ap vin di m ou toujou ap pran. M ap ale non. Pa fè m sa sòti, w ap fè pès. Na degaje nou mezanmi. W ap fè tèt fi a. Se de sè nou ye. Na degaje nou. Eh aprè lè m te di l ann soti ansanm avè m nan, li te di m oh l pa prale, oh l pral fè move rankont. Mwen, mwen menm ki t ale a, m te mouri. M pa konn anyen nan afè m mezanmi. Se sè nou ye, ou toujou pou Sandy, e pou Sandy m wè. Nou konnen se sè nou ye, nou pa ka nan kont. Ni nou pa ka. Mwen pi renmen Sandy nan kay la pase m. E vre, ou pi renmen l pase m. E bon. Pitit mwen ye tou pou m pi renmen l pase w. Ou konn sa konn fèt. Dat manman ap renmen w piti gen 3 pitit li pi renmen E pa vre pitit fi m pap janm fè bagay konsa pitit mwen e pa vre cheri. Ou pap dim sa paske ou konnen si w dim sa m ka fè l mal. Oh ou tap touye pitit mwen? Waw sa bon pès vre wi. Dani fè respè tande Dani. Wè lap pede trete m pès. Dani fè respè tande Dani. E ou t bal leson sa pou l trete m pès. Rete nan wòl ou tande konnen Cindy se sè w li ye tande. Gade patnè lòt bò a, sa l genyen? Avan si m al mande sa l genyen. Kòman w ye? Mwen pi mal. Bonswa demwazèl, m ap pase mizè. Sa w genyen? Ah m la, madanm fredi. M pa gen kote pou m rete. M nan lari a chak jou m chita la. M pa menm gon moun ki pase. Chita, chita, ou genlè pa ka leve, chita. M ka kanpe, m ka kanpe. Sa w genyen la menm? Ou gon bagay k ap fè w mal? Non, m pa gen anyen k ap fè m mal non. Grangou m grangou konsa wi. Depi maten m pa manje. M swaf dlo wi. Bwè ti dlo. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ou genlè pa ka debouche sa, bwè ti dlo. Mèsi anpil madanm. Mèsi. Pa di m madanm, ou pa bezwen di m madanm non. Ou pa bezwen di m madanm. Mèsi anpil, Bondye ap beni w. Kòman w rele? Mwen rele Charitab. E ou menm? M rele Sendy. Ou rele Sendy? Chita non, genlè pa ka kanpe. Fon ti chita. Non, m ka kanpe. M mèt rete kanpe. M ka pale avè w wi. Ou manje? M poko manje depi maten non, madanm. Men poukisa w nan lari an? Bon, depi m fèt, m pa gen manman, m pa gen papa, ni zanmi m pa genyen. Ou wè eta m? M pa gen okenn moun ki vle pale avè m. Kè m fè m mal. M pa gen okenn moun ki vle pale avè m, okenn moun pa vle zanmi m. Pa deklare vye bagay sa yo nan tèt mwen, ok? Epi brenba, sa fini. Se pa pitit mwen ye tou mwen. Kouman w fè pa pitit la Dani? Kouman, bon w konnen m renmen w, pa fè sa cheri, pa fè sa pitit fi mwen. Pa fè sa, pa fè sa. Manman w renmen w, manman w renmen w pitit mwen. Ou konnen m renmen w cheri, m renmen w pitit mwen. Pa fè sa pitit mwen, pa kriye, pa kriye. Ou konnen manmi pa janm pa renmen pitit li. Ou konnen fò m pale avè w pitit mwen tande. Fò m pale avè w tande cheri. Fèmen bouch ou, pa kriye. Ou konnen m renmen w tou tande bebe. Pa kriye pitit fi mwen. Humm, ala tifi renmen kriye sa mesye. M reziyen m, m ap pase mizè m nan lari a. Banm gade m wè si m jwenn yon bagay pou m ba w, pou w achte yon bagay pou w manje, konprann. Oh madanm, si w te ban m yon bagay li t ap ede m anpil wi. M t ap byen jwenn li m achte yon ti manje. Paske m vrèman grangou. Kenbe sa nan men. Mèsi anpil madanm. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Bondye ap beni w. Bondye ap beni w. Mèsi anpil tande madanm. Mèsi. Ou wè moun tankou w yo se pou Bondye beni w. Pou Bondye pran swen w e beni fanmi w. Paske se pa tout moun ki vle pase la, lè yo pase ki vle pale avè m. Chita, fon ti chita. Fon ti chita. Mèsi anpil wi madanm. Pale ak Bondye, ke Bondye akonpanye w tande. Mèsi anpil. Dakò madanm. Bondye, yon fi tankou dam sa, se pou beni l, pran swen tout fanmi l. Gade kòman l pase la. Li wè m, m pa menm pale avè l menm. Li pale avè m, li ban m ti dlo, li ban m yon bagay pou m al manje. Bondye, beni l wi, e beni fanmi l. Apa w la toujou Charitab? Ebyen frè m, m reziyen m la toujou paske m pa gen kote pou m ale. E nan lari a m viv, e la m dòmi. M reziyen m, m la wi. Ti gason, m panse avè w anpil wi menn, ou wè m ap pase lòt bò a la menn, m di fò m pase wè w paske m konnen w p ap pa la menn. Tèt chaje menn, li lè pou w sot nan lari a menn. Ebyen frè m, sa w vle m fè? M pa gen kote pou m ale. Monchè menn, m ap ede w priye menn, m ap ede w priye, m di w sa deja m pa ka fè anyen pou ou menn. Kè m fè m mal anpil menn, ou wè m ap pase lòt bò a la, m di kèt, fò m pase pou m wè èske m wè Charitab pou m ka lage yon bagay nan men l menn. Chet menn, sa fè m mal anpil, ou manje menn? Monchè depi maten m poko manje non, talè a gen yon demwazèl ki sot pase la, monchè li lage yon bagay nan men m, men m fon ti chita la, ou konn se la m ye, bon m pa gen kote m ale. Kibò w dòmi menn anba fredi sa menn, ou wè mwen menm la yon bagay manch long m mete menn. Monchè zanmi m. Sa inesplikab. Nan lari a m dòmi. M pa gen zanmi, m pa gen pèsonn. Kenbe sa nan men w men li te mèt on pen men w ap pran avè l, m pa ka ba w anpil, men e sa m ka ba ou baz mwen. Monchè zanmi m mèsi anpil frè m. Pa gen pwoblèm ti gason. Mèsi anpil paske w panse avè m ou te pase wè m la nan lari. Pa gen pwoblèm frè m, m pwomèt ou sa menn. Lòt semèn, m ap pase wè w la, m ap pote on bagay pou ou menn. Si w pa gentan sot nan lari a, e m ap ede w priye tou m konnen Bondye ap fon wout pou ou frè m. Ou mèt kwè nan sa m di w la menn. Ebyen dakò frè m, mèsi anpil. M espere ke sa ou di m nan, ke Bondye li menm. Li beni pawòl ou a frèm. Ok pitit gason. Mèsi anpil zanmi. Pa gen pwoblèm frèm. Dakò ala Bondye tande frèm. Ok pa gen pwoblèm. Dakò frè pam. Yeah. Mèsi Bondye. Bondye voye zanmi sa sou wout mwen, li panse avèm, li pase la, li pase wèm, li banm yon bagay. Bondye pou beni li, beni l nan tout sans. Oh! Gade Charitab la toujou mesye, mwen pase mal la gon bagay nan menl. Oh Charitab sak pase la? Oh zanmi kòman nèg ye la? Ah nou la nap gade ou menm. M la ou konnen, m nan menm mizè m frè m, map pase mizè m nan lari a. Tèt chaje, genlè depi maten w chita la toujou. Monchè se la m ye, m pa gon lòt kote m ale frè m. M te di w sa deja lè w te pase dènyèman, m pa gen okenn moun, m pa gen fanmi, m pa gen zanmi, m pa gen pèsonn. Se nou menm lè nou pase la ki espwa m wi mesye. Men, bon m pa, men, m te pase m t ap pase, m pa t konn si w te la, m ap lage sa lan men w, w al achte yon pen, w a manje. Ebyen dakò frè m, mèsi anpil wi zanmi m. Enben ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. E al ak Bondye tande frè m. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ke Bondye fè wout pou ou tande zanmi pa m. Dakò. M te kontan wè w. Mwen menm tou. Pase, pase m ap pase, m di fò m pase m vin lage yon bagay lan men w pase kèk jou m ba ou. Ebyen dakò zanmi m, mèsi paske w panse avè m. Enben ok, dakò. Moun tankou w yo, yo pa egziste ankò. Si Bondye ka mete sou wout ou pou pase wè m, m di Bondye mèsi, e nou se espwa m nan lari a. Enben, ou konnen, ou konnen w la fò m pase lage yon bagay lan men w. Men kanmenm, priye Bondye, n ap priye Bondye pou Bondye retire w nan lari a. M kwè sa zanmi m. Ke Bondye beni pawòl ou di m nan. Enben ok, dakò. Mèsi anpil frè m. Enben ok, dakò. M ale wi, rete ak Bondye. Dakò, mèsi. Dakò. Dakò. Ok. Humm mèsi wi Bondye ou kòmanse banm fanmi nan lari a wi Seyè m diw mèsi. Sa e pa charitab? Sa e pa charitab? Pa nèg sa ki te banm kou a mwen, ki te pouse m non. Sanwont! Epi w te rete pou wè m t ap sabòte w a kalòt. Epi w te rete pou te wè. Bann fout ayisyen, bann fout mè sanwont, n ap fout mè charitab la pou n fè. Wè ou fout chita chak jou w ap fout fè pale ayisyen mal. Bann sanwont. E pou te rete, e pou te rete, pou te wè sa m t ap fè w. M t ap fout kabonn ou a sabò nan figi w la pou wè. Vòlè. Bon, mesye, ou konnen patnè avan yè m te jwenn ki chita, yon patnè ki rele Charitab la? M sonje, m sonje. M jwenn misye la, mesye, m sot kouri dèyè misye, kouri la, m sot kouri dèyè l. Si m te kenbe misye, mesye, m t ap sabene l anba kalòt. Pase jenn gason ayisyen pa fèt pou sanwont konsa menn. Pase gen travay pou nèg la di m se mande pou l ap mande moun nan lari a menn. Sèlman m di w piga nou fè sa mesye, pase nou pa sipoze fè sa, nou sipoze ede nèg la. Non monchè. Nèg la pa gen nou sipoze ede l. Bon gade mwen m ta la m sot pase m jwenn li se yon bagay m pase m lage l nan men l. Ou wè m sot M sòti, m t ap sòti, m pase m jwenn li, m lage yon bagay nan li. Nou pa sipoze fè sa mesye. Men li pa pito chache yon travay pito? Li ka chache travay, men li pa gen menm, li pa gen menm konpòteman ansanm avèk nou. Sa k rive menm? Ah, depi, depi lòtrejou m pa wè nou menm. Depi lòtrejou m pa wè papa. Ah, Bèkàn nan genlè pa ka kanpe. Ah, Bèkàn nan pa gen pye pou l kanpe. Tèt chaje. Sa gen Bèkàn nan atè monchè. Sa k gen la menm baz? Sa k gen la? Ah, lanmou li. Ah, w ap fè gwo nèg papa. Gwo nèg la mwen, la mwen non. Gwo nèg w ap fè. Gwo nèg ap travay, travay se libète. Se sa wi. Gen nèg ki nan lari a mande, mande. Bondye fò, Bondye fò ba nou mande a ou menm. Non, mande se mande m pa mwen. Mande se mande a mwen. Sa k mande, sèlman, sa k mande, sa k ap mande a e pa bon nou bon pase yo non. Ah, yon nèg ap mande a travay monchè. E pa bon nou bon pase yo. Bondye fè nou gras la nou, e pa bon nou bon pase yo. Yon nèg ap mande a travay monchè. Ah, wi, mesye. Fò n pa inyore yon moun k ap mande. Sa se twa pa nou, men se sa k se sa k ap pale de kiyès? Pa pale de patnè k t ap mande a mwen. Pa pale de Charitab. Ki Charitab l ap fè sa? Ah, monchè, si m kouri dèyè misye la, si m te pran misye. Si m te pran misye, pase m pase nan kamyonèt sa. E vre? E lè w fin pase kamyonèt la sou li, sa w t ap fè ou menm? Avan m te wè misye, bon misye ap abiye, m pa konnen. Bon mwen m wè talè ap soti, m ap soti la, m pase m jwenn li, m lage yon bagay nan men l. Paske w genyen, si m te genyen mwen m t ap pran l. Men Bondye met nan men m fò m ba li, mesye. Misye konn sa k te genyen maryaj li fèt. Enben lage non, men m ap lage tou wi. Enben mesye, m ap lage tou wi mesye. M ap lage tou mesye, paske nou pa ka pini yon moun k ap mande mesye, sèlman panse avèk bagay yo mesye. Ok, ale. Ok, baz mwen, nou pa kraze baz la tou, paske tout nèg ki nan baz la, nou pa ka ret la sèl, ou konprann? Mwen sa m te oblije di paske patnè a menn, e nou de ak la, n ap oblije pote kontay, sa w wè. Yon patnè gwo pantay konsa menn, ou konprann? Misye gen kouray pou l ka travay, pou l di mande pou ap mande. E vre, e vre. A monchè, m derespektan monchè, fè pale ayisyen mal monchè. Fè pale ayisyen mal monchè. Enben baz mwen, nou p ap ka rete non, apa nou p ap ka rete nou pale menn, n ap pou lòt, lòt Enben ok zanmi m. Sa nèg yo di a e vre mesye. Si misye chache yon travay mesye, l ap byen pase ke mande l ap mande nan lari a. Mesye, sa w wè misye di a, byen pètèt vre, li ka pa ka, o l pa jwenn yon moun ki pou ede l. Bon m te la pou tout nèg yo lage mwen, m pral vire tou. Ban m ale lakay.